Bonjou, bonswa. Meditasyon espirityèl pou jodi a, n ap li pou nou nan Kolosyen chapit 1 vèsè 10. Fè fwi nan tout kalite bon zèv epi grandi nan konesans Bondye. Tit meditasyon an, Bay fwi ki soti nan konesans Bondye. Bay fwi depan de kwasans nou gras a konesans Bondye a. Nan mond vejetal la, lwa inivèsèl la se miltiplikasyon grenn. Nan mond espirityèl la, lwa diven an idantik. Sa vle di yo menm. Gen kèk kretyen ki arive konprann sa, men se pa tout. Lavi yo te sove pou sèvi. Delivrans yo se nan gade nan fwi yo pote pou Bondye pami lòt moun yo, e ke nan fason konstant ak byen natirèl. Si m ta poze kesyon sa a, konbyen pye bwa ki san fèy? Konbyen branch ki rete san fwi? Men règ jwèt la. Pote fwi nan tout kalite bon zèv. Sa a wi, se vokasyon nou. E kijan nou kapab akonpli sa? Ben, se grandi nan konesans Bondye a. Absans fwi a se akoz sispann nan kominyon nou ak Bondye ak kwayans nou nan konesans pawòl li a. Konesans Bondye ki se lavi a, limyè a, sous inepwizab nan tout lavi espirityèl la. Se pou nou travay chak jou, se pou temwanyaj nou chak jou, lavi nou nan lapriyè bay plis fwi, grandi nan konesans Bondye. Bon konesans Bondye ki soti nan pawòl li. Si nou atache ak li, rezilta nou pral sèten, sa ki donnen ap bay plis fwi toujou. Nan sa, Papa m ap jwenn glwa, e nou pral disip mwen. Menm jan Papa m te renmen m lan, se konsa mwen menm mwen te renmen nou tou. Jan chapit 15, vèsè 8 a 9. Annou grandi nan konesans Bondye ki se aprann ak disèneman pawòl li, epi fwi yo ap vini wi. Ke Bondye beni nou.